Mezanmi, mezanmi, men travay Petronpay. Petronpay Business Online, men travay Petronpay. Men li, men li, men li, men li, men travay Petronpay. Donk se Petronpay k ap mete kòb nan pòch nou. Kounye a pa gen lòt bagay ke Petronpay Business Online. Gen anpil ladan yo ki pa bon, se vre. Nou klè avèk sa, nou klè avèk sa. Anpil ladan yo pa bon, se vre. Men konsa tou, Petronpay li menm se yon lòt bagay, se yon bagay diferan. E sa k bèl nan Petronpay la, ou pa bezwen envite moun pou fè lajan. Vin met kòb ou travay pou ou. Oh oh. Vin mete lajan ou travay. Si w envite moun, ou fè kòb la pi rapid toujou. Sa nou klè avè l. Nou pa ka pa ba w verite a. Envite moun, ou fè kòb la pi rapid toujou. Men pa envite moun tou, met kòb ou la, l ap travay. W ap gen 200 pousan enterè selon envestisman ou fè a. Men li. Plis kapital ou a ki plis 100 pousan kapital ou a k ap ba w 300 pousan men bagay. Konprann? Donk lè yon moun pale w de Petronpay, li ankouraje w pou vin nan Petronpay, donk se yon moun ki vle w fè lajan. Se yon moun ki vle w chanje vi w. Konprann? Men li. Sa n ap gade a la, m pa menm pran yon mwa pou m fè l. Donk si m t al travay yon nèg, m t ap redi jiskaske m pa konn sa pou m fè ankò. M t ap redi jiskaske m pa konn sa pou m fè ankò, men li, men li, men bagay. Antouka, degaje nou, moun ki vle rantre, degaje nou, degaje nou. Moun k ap reflechi, reflechi. Degaje nou, maten an la, kòb sa fèt. Kòb sa fèt, depi maten kòb sa fèt. Oh. Men bagay, papa.